Selon règleman enteryè, prensip, fason ke Sena fonksyone, m pa t ap chita ak komisyon, men elegans fè m al chita avèk li. Paske nòmalman, pou komisyon an ta ankete sou mwen, fòk asanble a ta ba li, nòmalman, ta ba l, ta ba l manda pou l ta fè sa. Men m pa t okouran de sa ditou. E m sot chita pale avèk yo. E de sa tout moun tande k ap pale nan peyi a. E mwen menm, Gracia Delva, m gen yon sèl pozisyon ladan l. Pozisyon pa m sa k ap pale nan peyi a. Si komisyon an, yo jwenn ke mwen menm, nan konvèsasyon m avèk Anèl, ke on fwa nan kontni an, nan sa m di avèk Anèl, ke m janm angaje m on fwa pou m asosye m avèk aktivite Anèl ap fè, mwen dakò, mwen aksepte pou ke pou m peye. E pou on fwa, fò peyi a gen jistis ki fèt ladan l. Pou on fwa, fò gon nèg ki aksepte pou l peye. Si on fwa mwen menm, m te angaje Anèl, oubyen nan kidnape, oubyen nan vòlè, oubyen ba l zam, pale de zam avèk Anèl, nan anpeche mwen menm, se pou Sena a leve iminite mwen, pou mwen menm mwen jije, kondane, al nan prizon. Sa vle di senatè, ou pa nye ke ou konn konvèse avèk Anèl? Ban m di w, m pale avèk tout moun, m gen yon nimewo telefòn depi 2010, 32 70 22 81. Se nimewo tout moun konnen, m pa janm chanje l. Sa vle di ke tout moun rele m, tout moun ka rele m. M pa kwè ke se mwen sèl ki pale avèk Anèl oubyen ki pale a Bougòy, ki pale avèk Boulos rekonèt ke se lidè kominotè yo ye. Boulos di l nan emisyon radyo ke l rekonèt ke nèg ki chèf bandi yo se lidè kominotè yo ye. Men yon sitwayen kou Anèl lapolis ap chèche, kisa l ka di avè w kòm senatè? Kisa nou di pa egzanp? Yon sitwayen lapolis ap chèche, bon, ant mwen avèk ou, ou di m lapolis ap chèche Anèl. M pa kwè lapolis ap chache Anèl. W ap chache yon moun ki kache. Yon moun ki nan mawon. Yon moun ou pa ka wè. M pa kwè lapolis ap chache Anèl. Lapolis konn kote Anèl ye. Gen 200 milyon sou tèt li. 2 milyon, 2 milyon sou tèt li. Bon. Ou fè tout moun ap di kote Anèl ye, pa gen 200 milyon ankò sou tèt li. Bon, lapolis konn kote li gen 1 milyon sou tèt li. Ay teyat. Men alò, kounye a, se kominikasyon an frekans ki fèt ant ou avèk li. 7 fevriye pou rive 23 fevriye, genyen prè de 24 kominikasyon ant ou menm avèk li. Poukisa tout frekans kominikasyon sa yo? Konteni an yo ban m. Sa m ap di avèk Anèl, se li ki enpòtan pou tout moun. Sa m ap di avèk Anèl li pi enpòtan pou pèp la. Tout Ayisyen, sa m ap di Anèl li pi enpòtan pou nou. 1, on fwa m te angaje Anèl, fò m peye. E m dispoze, m pare pou m peye pou m al nan prizon. Si mwen on fwa m te patisipe nan kenn aktivite ke Anèl ap fè pou anpeche sosyete a viv. E si Anèl ta revele sa l konn pale avè w sou? Ah! Penitansye dwat, Garcia Delva vin chèche m. Men, senatè, èske devan komisyon an, senatè, ou rekonèt ke ou konn pale avèk Anèl? Ke apèl sa yo, se konvèsasyon ou menm avèk Anèl, efektivman, san nou pa konn kontni konvèsasyon an? Ban m di w, se sa m ap toujou di w menm bagay la. Se sa m pale avèk Anèl ki enpòtan. Se pa lè m pale Anèl ki enpòtan. Se sa m pale Anèl ki enpòtan. Kisa nou pale, nèg machan kòm nèg machan oubyen kòm senatè? Kisa nou pale? Ban m eksplike w, mesye. Apèl 15 minit, gen kèk segond. M ka fè 2 zè tan pale a nenpòt ki moun sou latè. M ka pale, m ka fè 3 zè tan pale nenpòt ki moun. Se kisa m ap di li? Sa m ap di avè l? E sa nou bezwen konnen, senatè? E sa nou bezwen konnen? Antanke senatè de la Repiblik, chèf gang. Non, men kounye a, gon ankèt, se ankèt la pou fin bay li. Men an atandan, w pa nye ke w konn pale avèk Anèl. Ah, ankèt la pou fini. Senatè. On fwa ankèt la fini. Senatè, gen posiblite pou Alò, anfèt, gen dènyè demonstrasyon Anèl te fè nan manifestasyon opozisyon an. Yo di se ou menm ki te negosye pou te fè Anèl ale avèk twoup li nan manifestasyon pou te fè demonstrasyon nou te wè a. Bon, mwen menm, menm jan ak tout moun, mwen wè ke te gen yon antèman ki t ap fèt nan manifestasyon, li te sou rezo sosyo ke Anèl te ladan l. 2 jou avan Anèl t nan manifestasyon an, li te nan manifestasyon ki t ap fèt sou Matisan. E pa t premye manifestasyon Anèl te ladan l. L abitye nan opozisyon nan manifestasyon avèk yo. Opozisyon ka gen pwoblèm avèk Anèl nan manifestasyon an. Y ap chache yon lòt moun pou angaje l. M pa kwè ke, piske nèg yo te nan manifestasyon, y ap rele Viv Anèl, sa ka ba yo pwoblèm. Epi jodi a, se mwen menm y ap bay pote chaj lan. Senatè, ou wè dèyè demach sa oubyen ankèt komisyon sa, yon bagay ki vize w dirèkteman? Politik. Fason ke nèg yo fè l nan peyi a, detwi moun, detwi jèn gason. Men senatè, li parèt enpe ekivòk wi la. Ou se yon pwòch pouvwa, ò se Conatel, yon pwòch pouvwa k ap dirije l ankò ki bay enfòmasyon sa yo. Pa Conatel ki bay enfòmasyon sa yo. Pouvwa pa pale tou. Se pa sa, se pa Conatel ki bay yo. Sa k bay yo? Tande, se pa prezidan. Mesye, non la, m kwè gen nèg la ki gen 10 an, gen 20 an la, ki konn kòman palman fonksyone. Sa vle di ke sa se ankèt senatè Senatus. Se pa ankèt komisyon an. Paske se pa asanble a ki angaje l. Li di Atansyon, li ekri Le 18 mas, li ekri prezidan an. Prezidan ekri, 12 mas, prezidan ekri travo piblik. Konatel. Konatel ta sipoze voye tout enfòmasyon bay biwo a. Biwo a poko resevwa, Senatus gentan genyen l. Sa l ye la. Sa w gen a Senatus? Sa w gen a Senatus? Poukisa mache prese sa la, sa l ye la, nou menm ki jounalis nou konn ba yo. Sa w gen a Senatus? Sa w gen a Senatus? M pa kwè ke, m pa konn ak kiyès ke m gen anyen. Paske sèl sa m pa gen, m pa gen ènmi. M pa konn kiyès ki ènmi m, m pa gen anyen a Senatus, m pa kwè m gen anyen a Senatus. M pa kwè ke, m pa kwè m gen avè l, m pa konnen. Ou sot pale de politik, ou sot pale de politik. Li di l deja politik. Ou sot pale de politik. Kijan? Paske se politik, paske nou asanble politik. Tout sa k fèt la politik. Alò, senatè, n ap, senatè, gen yon radyo ou te pale sou li, ou te nye ke w konn pale avèk Anèl, e kounye a ou admèt sa. M pa nye ke m konn pale avèk Anèl. Ou konn pale ak Anèl? M pa t janm nye ke m konn pale avèk Anèl. M p ap janm nye ke m te konn pale avèk Anèl, ke m konn pale avèk Anèl. Dayè se mandan m. Dayè se mandan m. Son moun ou konnen senatè. Li di l konn pale avè l. Dayè se mandan m. Kite l fin reponn. Kite l fin reponn. Wi, wi, son moun ou konnen senatè. Mwen di konsa ke m ap raple pou tout moun ki la, mwen di ke m pa janm rankontre avèk Anèl, e sa m te di. Men pa pale avèk Anèl. Anèl pa konn al lakay ou? Anèl pa konn al lakay ou? Kibò? Lakay ou, Machan oubyen kote ou rete Pòtoprens. Bon, ann sa, m tande yo di sa. M tande yo di ke Anèl konn dòmi lakay mwen. M tande sa. Non, men yo di nan kesyon dirèk la, wi. E sa m tande yo di. Mwen kwè ke chèf polis la e vwazen m. Sa vle di ke bakòp swat chèf polis lan, chak swa k devan lakay li a, se li k tou devan lakay mwen. Men si Anèl nan machin nan, ou pa p wè l, senatè? Bon, m pa gen machin ofisyèl. M pa gen Non, men depi senatè Gracia Delva ap rantre nan yon zòn. M pa gen plak ofisyèl. Tout ajan yo konnen machin senatè Delva. Sa ka rive w gen yon lòt machin yon jou. Men. M pa gen plak ofisyèl. Se tout sa m ap di w. Poukisa vin dòmi lakay mwen? Poukisa? Misye mizisyen li ye. Li konn jwe, li konn jwe batri, li konn jwe gita. Dakò. Senatè, ou fè konnen ke ou pa nye ou konn pale ak avèk Anèl Joseph. Yon senatè de la République, Gracia Delva, kisa l ka di ak yon chèf gang ke tout moun konnen se yon chèf gang? Ke y ap chache. Ke lapolis ap chache. Kisa w ka, kisa w ka pale? Di nou kontni sa w konn di ak Anèl. Ban m di w la, m ka pale nenpòt ki bagay avèk nenpòt ki moun. M ka fè 2 zèdtan. Yon chèf gang. M ap repete tout sa m ap di w la la ankò. Poukisa se mwen ki di, m pa janm di yon chèf gang se yon lidè kominotè. M poko janm repete sa non. M poko janm rekonèt ke yon chèf gang se yon lidè kominotè. M pa repete sa. Non, nan ka Anèl, gon presizyon, se yon chèf gang. Ah, monchè, mwen di w, gen moun anndan sosyete an, gen moun anndan sosyete an, mwen klè, ki di konsa ke, pa egzanp, Boulos, mwen di l, rekonèt nèg sa yo, se lidè kominotè yo ye. Ah, monchè, m pa di w pa de Boulos, m ba w repons. Senatè, ou di w se yon viktim. Nou pa di w se yon viktim. Kisa ou menm ou konn Anèl Joseph, depi kèk tan, ap aktyalite kòm yon chèf gang. Ke lapolis mete tèt li a pri 2 milyon goud, ki son evade prizon. Tout moun konnen sa, de Vilaj de Dye li ye a, a Machan, li ap feraye. On senatè de la Repiblik ap pale avè l, jan kòlèg la poze kesyon an, ki kontni konvèsasyon, e sitou pandan peryòd konvèsasyon sa a, se pandan chèf de gang sa a ap opere. Bon, ban m di nou yon bagay. Yon ti istwa m ap ba nou pou reponn kesyon an. M pa konn si tout Ayisyen k ap gade m la, k ap tande m, te konn istwa m avèk Wyclef Jean, Bèlè. Lè di manti nou konnen sa k te rive m Bèlè, nan kesyon pou lapè. E nan Rele Ayiti, yon fwa ankò m ap tou, m ap pwofite mikwo an ke m toujou di l, respè ke m toujou gen pou Kato. M ta pral antre Site Solèy pou m ta al wè avèk prèske 10 000 sak diri pou m ta al wè yon chèf gang. E sa pou lapè. Epi nan Rele Ayiti lè m te mande Kato, e m toujou apresye sa lakay misye, pou l ta ale avèk mwen. Lè l te monte bis lan, li te di l ap akonpanye atis lan. Pa Rele Ayiti. Lè pèp mwen rele Ayiti. Pou lapè. Pou lapè, kòm atis, kòm sitwayen, pou lapè, kèlkeswa ki moun, depi 2005, M ap wè tout moun, m ap pale avèk tout moun. Men sa ki enpòtan nan kesyon Anèl la, se pa sa mwen menm m ap di w ke m ap pale avèk Anèl. Se sa pou yo di m ap pale Anèl ki pi enpòtan. Mwen m pa gen pou m di sa k ap pale Anèl. Men e pa mwen k vin di pèp la m ap pale Anèl. Ou asire w Konatel p ap bay kontni an? Ah, monchè, se yo k pou bay li. Bon, Konatel p ap bay kontni an, ou asire w de sa deja? M pa menm konn kiyès ki. Konfidan, ale, kesyon. Senatè, ou prezante tèt ou kòm yon viktim nan kad dosye sa. Ah, men se si. Si w se yon viktim, kisa w ka fè? Sa w konte fè a dosye sa? Sa m konte fè a dosye sa? Mwen menm, m pran dispozisyon m deja, paske mwen vle. parèt on egzanp nan peyi an. Kòm depi tout tan m toujou konsa, m pa janm pè peye. Fò gon nèg ki pa pè peye. M pa konn vann zam isi. M pa konn vann zam isi. M pa gen konpayi sekirite isi. M pa konn ba nèg zam isi. W ap pale ak yon moun dirèkteman la? Ah, m pa konn, m pa pale ak pèsonn moun. M pa pale ak pèsonn moun. M pa konn vann zam, m pa konn vann zam isi. M pa konn vann zam isi. M pa konn vann zam. Sa vle di ke m pa konn kote zam sòti, men mwen menm, si nan tout konvèsasyon sa yo, ke yo jwenn la, yo di m konn pale avèk Anèl. Si on fwa, se li m ap toujou repete, mèt poze m kesyon, nenpòt jan nou poze m li, m ap ba nou. Si on fwa nou jwenn ke on fwa mwen menm, mwen te an afè avèk Anèl, ke m te pataje kenn konvèsasyon m te on fwa nan vi m. Kesyon an se sa w konte fè. Sa m konte fè, m bay tèt mwen. Pou m leve merite m. Etan viktim. Bon, sa, sa m ap gade sa avèk avoka m pou m gade mwen sa k ap fèt. Senatè, alò, senatè, ou sot pale de politik la. Wi, politik. Èske kounye a, atak k ap fèt politik yo, èske sou avni politik ou, nan depatman w ye oubyen sou le plan nasyonal? Ban nou yon ti presizyon sou sa. Oubyen èske ou idantifye yon sektè ki vle fini avè w politikman? Bon, kòm m pa gen kout poud ankò, kounye a e kout radyo ki genyen an, ban m kout radyo. Men kote sektè, kiyès moun? Èske ou idantifye sektè? Non. Senatè, le fèt ke Anèl retranche nan Latibonit, kòman w entèprete sa ou menm? Kisa? Le fèt ke Anèl li retranche l, non, pa Kisa? Le fèt ke Anèl li retranche nan Latibonit. Nèg ki bò ye? Nèg ki bò ye? Reponn kesyon an pito. Le fèt ke l al nan Latibonit, se sa. Le fèt ke li al retranche l nan Latibonit. E l ap bay pwoblèm lòt bò. E ou se nèg Latibonit tou. Misye al lakay li. Men se nan zòn ou wi, machan wi, fyèf ou. Èske sa pa enkyete w? Kòman w entèprete sa? Antanke senatè Latibonit, ki sipò w bay lapolis pou w arete Anèl lòt bò a? Ki sipò lapolis? Ou bay lapolis pou ou bay lapolis pou w arete Anèl lòt bò a? Antanke senatè. M pa gen pou m bay lapolis akonpayman. Akonpayman m gen pou m bay lapolis se pou m pèmèt ke nan bidjè pou yo moute lajan yo. Akonpayman m gen pou m bay pou lapolis viv yon lòt jan. Pou lapolis sispann mal viv konsa, pou nèg ki gwo chèf yo, pou yo manti, pou yo sispann voye ajan yo al mouri. Akonpayman m gen pou bay lapolis se pou lè madanm yo mouri, lè yo mouri, pou m ka pèmèt madanm yo byen viv. Se sa. Ou estime, ou estime. Senatè, senatè, sou baz ilistrasyon, sou baz ilistrasyon Atis pou lapè a, se kesyon de pè nou konn pale avèk Anèl, kontni, kontni kominikasyon nou yo, se apwopo de lapè. Ann tann, ann tann, ann tann komisyon an. Komisyon an fin bay repons yo.